Personne parmi tout le monde. Sky Talks. Burying my music. Jodi a ankò. Maestro Lucas. Jodi a ankò, jodi a ankò, wè moun k ap kouri. Jodi a ankò, jodi a ankò, wè moun k ap mouri. Jodi a ankò, jodi a ankò, gen papa k pa rantre. Jodi a ankò, jodi a ankò, gen fanmi k ap kriye. Jodi a ankò, jodi a ankò, wè moun k ap kouri. Jodi a ankò, jodi a ankò, wè moun k ap mouri. Jodi a ankò, jodi a ankò, anpil lavni kale. Jodi a ankò pou m te antre lakay mwen, m te oblije pase bò kot kadav frè mwen. Jodi a ankò m ap gade yo atè a, m a konnen, nan yon kwen, san vi, kèk twou bal ki sou li. Jodi a ankò, pi devan l yo patizan l stil ap touche, nan men chofè k ap pase. An yo pa bay kadav li regle, pou m byen di w depi nan yè, menm lakay mwen m pa t ka wè. Paske yon gang ak lapolis ankò te gen gè. M te oblije al dòmi kay yon moun mwen pa t konnen. Paske pi devan se frè m ankò k ap pede goumen. Jodi a ankò m ap gade jan politichen pran n pou ti chen. Chak jou m tande gè, men se toujou ant frè ak frè. Pa ba w lekòl, yo pa ba w manje, men yon zam pou w al mouri, epi se menm moun sa yo n ap sèvi. Swadizan nou an demokrasi, pandan twa pouvwa leta yo gentan peri. Bòt pou yo stil toujou ap jwi, yo ban n yon ensekirite kontini. Jodi a ankò, se plis gang mwen wè k ap enplante, se plis frè m mwen wè k ap tonbe, se plis gwo zam mwen wè ilegal k ap sikile. Jodi a ankò, mwen wè gang yo vin pi kriyèl ke yè. Jodi a ankò, mwen wè nou vin mwen rebèl ke yè. Jodi a ankò. Jodi a ankò, jodi a ankò, wè moun k ap kouri. Jodi a ankò, jodi a ankò, wè moun k ap mouri. Jodi a ankò, jodi a ankò, gen papa k pa rantre. Jodi a ankò, jodi a ankò, gen fanmi k ap kriye. Jodi a ankò, jodi a ankò, wè moun k ap kouri. Jodi a ankò, jodi a ankò, wè moun k ap mouri. Jodi a ankò, jodi a ankò, anpil lavni kale. N ap preche yon kriyote ki twòp pou nou, ki fè jodi a ankò menm nou menm k ap kase kou nou. Jèn gason tonbe tankou grenn lapli, jodi a ankò ann Ayiti. Gon nouvo gang ki fèk fòme, jodi a ankò ki fè gen lòt kote, sitwayen pezib p ap ka pase. Jodi a ankò gen 11 moun yo kidnape, gen 3 sè m yo fenk vyole. Jodi a fè 22 jou m ap chache 6 timoun ki pako antre. Jodi a gen 5 polisye ki tonbe nan eseye devye yon moun bandi t ap kidnape. Jodi a ankò, politichyen yo al dòmi byen, pandan nou menm nou stil ap pede benyen chen. Ameriken ban n zam pou met pye sou kou nou, ki fè jodi a ankò menm Loni k ap trip sou nou. Ha. Jodi a ankò gen jounalis yo fè bèbè pou l sispann pale sa n pa wè. Jodi a ankò, sa k pran bato ki pa menm konn naje, sa k pran raje, sa k pran avyon, sèl kòb tikè a l te ka peye. Pou l al gad si pou li, yon lòt kote, lavi te ka pote. Jodi a ankò, m ap di menm bagay yo nan yon lòt mo, pou m gad si n te ka konprann yo. Pou m gad si n te ka konprann yo. Jodi a ankò. Jodi a ankò, m wè pil san k ape koule. Jodi a ankò, gon timoun ki fon bebe. Jodi a ankò, gon gwoup gang ki fenk fòme. Pandan nou chita chak jou n ap gade yo k ap touye n.